vwa nou. E sa k fè se nan tout peyi du monde. Fò nou pran l nan men yo. Ya, nan tout peyi du monde, fò nou pran pouvwa nan men granmoun yo. Nan tout peyi du monde k ap avanse, yo konprann motè peyi an se lajenès. Ok? Motè peyi an se lajenès ke li ye. Paske granmoun yo prèske pou yo mouri, se nou menm, se Ariana ou wè la, tankou moun ka di, ah, sa li pral fè nan yon ti jwèt konsa. Sa fè m di li plis ke jwèt lan. Li se avni li, li se avni peyi an, li se avni anpil lòt moun. Wè, se tout yon revandikasyon, se tout yon enèji k ap pase. Non, men gade yon dènye videyo ke l fè la, kote y ap mande lapè pou Ayiti. Sa se yon bagay anraje l ye, kwa. Bon, men sa, se tèlman l gentan gen deja. Si sè a la, la voye yon ti flè sou paj la, n ap pran li. Men sè a pa la, paske gen anpil moun k ap di sè a la. Si sè a te la, mwen menm si sè a te la, m t ap di sè a fon ti fokis bay Ariana enèji, kanpe avè l, ou konprann, priye avè l olye li vin monte live kounya la, paske nan moman an konpetisyon an pral lanse, n ap bezwen yo kanpe pou yo bay enèji, pou yo pote rezilta. Paske olye nou twò, paske nou yo gentan di nou sa pou nou fè deja, yo di nou se vote, se mobilize eksetera. Sa vle di mwen menm m t ap di l olye de sa, bay enèji a sè l la, priye a sè l la, repoze l, mete fòs pou yo pote rezilta ban nou. Paske si n ap kole rele yo pou yo monte, pou yo monte, pou yo monte, epi aprè lè yo pa bay rezilta, nou pral leve kont yo ankò. Se Ayisyen k konsa. Pral pridan! Wè li. Mwen gade sou pati sa nan House of Challenge an, mwen sou paj lan, link lan poko ouvri guys. Make sure son sèl link ki gen House of Challenge, paj ki gen 2.5 lan guys. Ok? Se ladan l. House of Challenge, non, li poko ouvri. Li poko ouvri. House of Challenge 2.5 K, se ladan l ke nou prale. Ok? Gon seri de moun k ap voye flè tou, yon pakèt ti fake paj. Non, se ti fake paj. Bagay serye, epi moun nan pou ap fè fake paj, pou ap voye flè, pou ap twouble Miss B k ap bay eksplikasyon, w ap twouble demwazèl la, w fè l panse se yon lòt moun. Ya pa fè sa guys, si se pa nou menm pa fè sa. So, li poko kòmanse. Mwen kwè ke se otomatikman depi jwèt lan kòmanse, n ap gade sou House of Challenge lan, se sou paj sa ke l ap ye. Se la ke n ap wè tout bagay, se la ke n ap gade jwèt lan an dirèk. E konsa pou nou konnen kòman pou nou mobilize. Again, gen bagay ki pa sou kont nou. Sa ki vrèman sou kont nou guys, se 3 pati. Men sa ki pi enpòtan se vot yo. M ap redi l ankò. Vot yo ki konte 100 pwen. Si Ariana an tèt lè yo fèmen vot lan, l ap genyen 100 pwen. Ok guys? E se la pou nou, se pou nou fokis anpil. M pa konn si Mendel te vle di yon bagay oubyen Metrès Toya oubyen Ralph. M ap fè mete m sou silans. Mendel li menm manje l ap manje la. Ralph k ap fè update yo. Update yo Ralph pou fè yo. Non, non, mwen menm m ap eseye gade pou m wè kòman bagay yo ye. Pa rapò a moun ou yo. Lòt etranje ki avèk yo. Ya, di yo, di yo nan lang ou pale a, Ralph, avè m. Non, e nou tout k ap fè update la ansanm. E nou tout k ap gade pou nou wè kòman nou ka pote yon rezilta ansanm, guys. Se ansanm wi n ap goumen la. Non, pa rapò al sot kite m avèk yon pakèt moun k ap pale angle. E sa fè li, sa mwen menm, sa m ap di moun yo, m ap di l, m ap redi l, m ap fè kakofoni an konsa pou m di nou ke depi link lan ouvri, se pote boure vote. Se sa ki pi enpòtan. Lè m ap pale avèk Ariana ni sè l la, w ap wè yo toujou fokis pou yo di, mezanmi, vot yo, vot yo, vot yo, paske yo tande nan alantou yo, yo tande nan antouraj yo, yo tande jan moun yo motive pou vòt la. E yo konprann sa. Nou menm tou nou dwe motive pou li, e nou dwe, sa ki pi enpòtan se vòt yo. Fò nou trè trè fokis sou vòt yo, pou nou gentan plen bouda yo, epi yo menm lè yo pral snipe, nenpòt ti snipe nou fè pou nou pa twò fòse. Paske yo gentan abitye avèk sa. Se pou n ap veye kilè link lan ouvè. Se sa, nan moman la, yonn nan bagay pou nou veye plis, fokis nou dwe plis sou sa. Ou konprann? Pou nou konnen kòman èske link yo disponib, kisa k ap fèt, kòman nou ka kòmanse vote. Paske si nou pa fè l konsa pou nou pote yon rezilta, aprè ankò, se menm nou menm ki pral pote kritik. Sa vle di, olye pou n ap prepare pou nou pote kritik, an nou pwofite ede chanpyon an e reyalize rèv li reyalize pou nou pa jwenn espas pou nou pale anpil, pou nou fè kritik, pou nou fè gwo lo, lo, lo. E pou lenstan, link lan poko vini. Guys, si nou se fanatik pa m, tout moun pa m yo, nou konnen pou kiyès nou pral vote, nou pral vote pou Ariana. M pa bezwen pou n ap di, m renmen jan ti gason sa se bo gason. M konnen nou menm medam ayisyèn mwen yo, nou cho, nou renmen afriken. M pa vle pou nou di, e pa vle tès ya. M pa vle pou yo di, wi, wi, wi. Voye yon kontra. Non, m bo gason tou. Men Ralph la, pou nou wè nan bo ti gason lòt moun. Ya, m pa vle pou nou di konsa. Oh, gad kòman Togo son bo ti gason. Non, n ap vote sèlman, n ap fokis sou Ariana. Oh, talè ap soti, gade youn byen janti. Wi, yo trè janti. Yo trè janti, yo trè janti. Men pou lenstan, guys, yo poko kòmanse. Nou konnen te di t ap kòmanse a 8 è di maten, men yo gen ti reta pa rapò avèk tout deplasman ke yo t ap fè. Men otomatikman ke yo live, n ap wè l, tout moun ap wè l, ok? Tout moun ap wè l. Si jodi a pa gen eliminasyon tou, li on kote li avantaj nou. Yes. Kanmenm, paske n ap fè plis jou toujou, toutan nou la, toutan bagay pa bagay, toutan nou la pi rèd toujou. Exactement. E an nou di, pa egzanp, bon, an nou di on peyi elimine la demen, si Dieu veut, peyi an poko pral lakay li. Yo pran moun sa yo, yo mete yo, pa egzanp, nan lòt kote. Ok? Yo still mete yo lòt kote. E gen moun k ap pale de lajan. Men poukisa ke li enpòtan pou nou jwe? N ap gade gwo etablisman ke yo pran. Sekirite, moun k ap fè manje, moun k ap okipe timoun yo, e lojman, tout bagay sa yo antre ladan l, guys. So, pou yo trete timoun yo byen, yo bezwen fon pa nou. Ok? Se lajan sa ki pral fè ke yo trete tout timoun yo byen, yo tout ka manje. An nou pa gade ke nonb dajan k ap antre. Mwen di nou deja, li plis k on jwe pou nou menm, ok? Li plis ke yon jwèt. Li yon opòtinite pou Ariana ka, lòt moun ka wè Ariana. La, m kwè kounya li gen 14 milyon follower. Sa se 28 milyon je ki sou li. 20, sa se 14 milyon opòtinite ke l genyen pou l ka gen dekwoche yon gwo kontra, pou l ka genyen plis lajan pou l ale avèk pwojè ke li di ke l pral genyen an. E yon lòt bagay tou, Ariana p ap pati avèk lajan, mes amours. Se yon moun ki pral genyen lajan pou l ka devlope yon pwojè. Sa A yon jèn, a yon jèn, a yon jèn, ya a yon jèn nan peyi an. Sètadi, wè, se pa sèlman Ariana ki genyen. Yon lòt jèn pral genyen, yon katye pral genyen, yon vil pral genyen, Ayiti k ap genyen alafen. Ok? So, lè Ariana... Yon bagay m te mande, Miss B, eskize, yon bagay m te mande talè a, m te di yon bagay talè a, m te di si minis kilti lan te vrèman entelijan, diran aktivite sa, li t ap trè enpòtan si li te voye yon delegasyon kòmsi lòt bò a pou asire Ayisyen plis, swa de yon sekirite meyè, malgre li an sekirite lòt bò a, li t ap trè, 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 trè bon. Ou konprann, sitou yon moun ki pote koulè sa nan kominote a, ki pote enèji sa. Nou konprann nan moman aktyèl ke peyi ap travèse, moman sa yo sitou. Donk li t ap bon anpil. M panse nèg yo, si yo te fè sa, li t ap bon. Wi, li t ap bon, men an menm tan tou, ban m di nou yon ti bagay. Li t ap bèl, e pa vre? But, twòp chen gate revèy. So, an nou e pati, an nou ale nan premye etap lan. Siman, lè Ariana ka antre, yo ka fè bèl jès, y al pran l airport, so on and so forth. Because men kisa misyon an ye demen si Dye vle. Nou swete sa, nou swete sa, paske yo pa fè jès fasil, non. Bon, yo fè l, yo fè l, yo pa fè l, nou wè ke se nou menm ki se motè a anyways. Ou konprann? Gen de seri de moun, ann gade yo kòm retwovizè a, on retwovizè, men san yo nou ka avanse kanmenm. E se sa ke n ap fè la. Men kisa ke yo di? Ariana genyen, yo pral Ayiti. Mwen tande te gon ti paj ki monte ki di, oh, se pou nou onèt ke Ayiti pa ka pran moun sa yo, e Ayiti pa prè pou sa. Guys, ou p ap janm konnen w prè jiskaske yo pa mete w au pied du mur. Yeah. Men Ayiti, gon bagay moun yo Ayiti pi cute. Yes. Exactement, Ayiti pi bèl, pi cute wi guys. Kap Ayisyen, Jakmèl lè kay. Nou gen kote pou nou fè pi bèl bagay toujou wi guys. Yes. Pa met sa nan panse nou non. Nèg yo vann nou Afrik e mwen renmen sa, mwen dakò sa. Yo vann nou peyi a trè byen, ki bon pou pèp afriken an. Men nou menm tou nou gen kote lakay nou k pi bèl, pi rèd, pi move toujou wi, ki ka fè plis dega ke sa k ap fèt la. Exact. Pa egzanp la, wè, de mesye yo di, yo menm yo pral pran an chaj pou y al Ayiti. Bon, m konnen Mendel ap gentan la tou. Yo pral pran an chaj pou y al Ayiti, pou yo ka gade. Pa egzanp, nou gen Okap. Nou gen Okay ke avyon te desann dirèkteman kounye a la. Yo ka al sou yon il kote ki gen bèl bagay. Yo.